Bonjou, bonjou, Bondye beni nou, kòman nou ye? Nou salye maten an a la glwa de Dye. E maten an nou vle pataje Som 7 ansanm avèk ou a la glwa de Dye. Nou konnen ke Som 7 la li menm, se yon som de jistis ke ou menm ke inosan, ou menm ke yo ba ou yon chay pote, ou menm ke èlmi an li menm, li lage yon fado sou ou, ou menm ki gen yon chay ke w ap pote san w pa konnen, ebyen, som sa a, enben, li fè w konnen ke pou n ap mande jis, n ap mande Senyè a jistis, n ap chache sekou lakay Bondye, n ap chache fòs lakay Senyè a, piske nou konnen se Bondye ki kann fè bay jistis, se Bondye ki kann bay repons, e se Bondye ki kann bay lapè. Amèn. Enben, nou pral pataje som sa a ansanm avèk ou a la glwa de Dye. Lapriyè pou mande jistis. Senyè Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Vin delivre m, pa kite m tonbe nan men moun k ap pèsekite m yo. Si se pa sa, tankou lyon yo fè, y ap pote m ale. Y ap devore m san pèsonn p ap ka pote m sekou. Senyè Bondye mwen, si m te fè bagay sa yo vre, si m te aji ak mal ak moun ki te fè m byen, si m te pèsekite lènmi m san rezon, ou mèt kite lènmi m pousib mwen, jouk li mete men sou mwen. Ou mèt kite l mache sou mwen, ou mèt kite l trennen non m nan labou. Senyè, leve non, mete ou an kòlè, leve pran pozisyon ou kont lènmi m yo ki fin debòde. Paske se jistis ou m ap chèche. Sanble tout nasyon yo bò kote ou, rete nan syèl la. Gouvène yo tout. Ou menm, Senyè, ou se jij tout moun. Tanpri, Senyè, fè m jistis, paske mwen mache dwat, mwen inosan. Fè mechan yo sispann fè move bagay. Tanpri bay moun ki mache dwat yo fòs. Ou se yon Bondye ki pa nan patipri. Ou konnen tout lide moun gen nan kè yo ak tout santiman ki nan kè yo. Se Bondye ki defans mwen. Li delivre m, li delivre tout moun ki mache dwat. Bondye se yon jij ki san patipri. Li toujou kondane mechan yo. Si yon moun pa chanje lavi li, Bondye ap file nepe li, l ap pare banza li pou l vize li. Bondye ap pare zam sa yo tout pou touye li. L ap sèvi ak flèch li yo pou simen dife. Amèn. Gade jan mechan an gen move lide nan kè li. L ap fè plan pou l fè moun mal. L ap plede bay manti. Li fouye yon gwo tou byen fon nan tè a. Lèfini se li menm ki tonbe ladan li. Se konsa malè li te pare pou lòt moun se sou li li tonbe. Se pwòp mechanste l ki tounen kont li. Mwen menm, m ap di Senyè a mèsi pou jistis li. M ap fè louwanj Senyè a ki anwo nan syèl la. Parole du Seigneur. An nou repran vèsè 17 la. Se konsa malè li te pare pou lòt moun, se sou li li tonbe. Se pwòp mechanste l ki tounen kont li. Vèsè 17, Mwen menm, m ap di Senyè a mèsi pou jistis li, M ap fè louwanj Senyè a ki anwo nan syèl la. E Sòm 7 lan, li pale ou de yon moun ki inosan. Sa nou kapab di, lè ou gen tankou yon moun, tankou ki ba w yon fado pote, pafwa gen moun ki kapab fè yon manti sou ou, li gen dwa di ou fè tèl bagay, e poutan, ou pa konn sa l ap di an. Èske w konprann? Ebyen, le moman ke ou apwoche vè Senyè a, epi ou di, Senyè, men tèl chay ke yo ba w pote. Men tèl chay yo ba w pote, men tèl fado ke yo ba w pote, ke ou pa konnen. Epi Senyè a li menm, lè li wè ou inosan, se vre, sa yo di de ou an, se pa sa se vre. Enben, le moman ke w al mande Senyè, ou di, Senyè, fè m jistis. Ebyen, mechan sa, èlmi an, ki te fouye twou a, ki te tann malè a, pou te tonbe ladan l. Ebyen, konsa ka pase, ebyen, menm pwòp tèt li menm ankò ki pral tonbe ladan l. Menm plan ke l te fè a, menm malè ke l te tann pou ou an, men piske Senyè a wè ou antò, de sa l di a, de ou an, enben Senyè a wè ou inosan, ebyen, se pwòp mechanste l ankò pral tounen kont li. Menm twou l te fouye a, pèlen l te tann lan, se li menm ki pral tonbe ladan l ankò. Pafwa gen de bagay, lè w di yon moun fè, gen de chay ou ba yon moun pote, gen de bagay ou kapab ou fè yon moun. Ebyen, pwòp mechanste w ankò l ap tounen kont ou paske la se Labib pa vle pou moun fè moun mechanste. Labib pa dakò pou fè moun mechanste. Li te mete yon bagay, yon moun swa moun te prete w, ou pa dwe pran l. Pase, tankou si moun nan prete w yon kòb, epi ou chwazi, ou pa ba moun nan lajan. E tandiske, ou pa konn ki sakrifis moun nan te fè. Li te prete w kòb la. Kounye a, le moman ke, kounye a la, pou bay moun sa kòb la, ou pa vle bay li. La, ou fè yon mechanste ou fè. Ou fè moun nan yon mechanste, enben lè moun nan te gen espwa ke kòb la men tèl lè w ap ba li l, epi ou vin chwazi ou pa ba li l. Konbyen mwa pase ou pa ba li l, sa rele w lenjistis. Kounye a la, gen de bagay lè w fè l, l ap swiv ou. Gen de mechanste ou fè, l ap swiv ou. Se menm jan, tankou gen moun nan kapab di konsa, e, ah, m te wè entèl wi, m te wè entèl ap rantre nan tèl otèl. Epi le moman ke ou wè moun nan ap rantre nan otèl la, men ou pa konnen kisa ke l al òganize nan otèl la. Nan otèl, se pa sèl bagay, se pa sèl bagay fi avèk gason yon moun ka rantre nan otèl. Yon moun kapab rantre nan otèl e l al tcheke yon djòb. Èske ou konprann? M sonje te gen yon istwa konsa yo toujou ap, m konn toujou tande, gen yon sèvant epi ki t al dèyè yon travay nan yon otèl, epi se konsa, epi gen youn nan swa nan fidèl li ki wè l, epi ki pa menm poze l kesyon. Epi lè li wè l, men li pa kite sèvant lan wè l non, epi l al di pastè an konsa, li wè tèl sèvant ap rantre nan yon otèl. Epi pastè a li menm li sanksyone sèvant lan, li pa li koupe lasèn li. Èske ou konprann? Sa vin domine sèvant lan, epi menm byen kwè Jezi, sèvant lan arive, li mouri. Li mouri, chagren tiye l, èske ou konprann? Sa vle di ke gen de bagay lè w fè yon moun, ou gen dwa ou pa anndan moun nan, men ou blese l anndan. Ou fè l ap senyen anndan. Se sa k fè, menm si ta wè, lè w wè, menm si ta wè yon sèvant oubyen yon sèvitè ap rantre nan yon otèl. Ou kapab kanpe l, ou di, sèvitè, kòman w ye la? E sa k pase? Epi moun nan kapab di w, men sa mwen vin òganize. Otèl, li pa sèlman pou fi avèk gason pou se bagay seksyèl w al regle. Moun nan kapab rantre nan otèl, se de yon travay l ale. Men kounye a, men ou menm kounye a ki wè l, ke ou pa poze l kesyon. Kounye a la, epi Ou al, ou al, ou gentan al fè moun pou li, ou al fè vè li. Ou di, a m te wè sè entèl ap antre nan otèl, m te wè frè entèl, tandiske ou pa konn kisa l t al regle. Èske w konprann? Sa vle di pi souvan, nou fè anpil moun soufri, nou fè anpil moun mal. Paske lè ou chwazi ou di yon pawòl sou yon moun ki pa verite, sa se yon mechanste li ye. Kounye a, men lè moman ke moun sa li menm, l al kot Bondye, l al di, Senyè, men tèl chay ke yo ban m pote, men tèl bagay yo di m fè ke m pa konnen m fè. Epi moun nan l ap chèche jistis li, piske li di, Senyè, piske se ou k konn bay jistis, mwen pa dwe chache jistis pou tèt pa m, men piske m konnen ou se yon Dye k konn bay jistis, ebyen, ebyen, Senyè, men chay la, men fado yo ban m pote a. Epi Senyè a li menm, li pral ba l jistis li. Kounye la, kounye a, sa w te fè a, mechanste w te fè a, kounye a l pral tounen kont ou. Paske Bondye pa renmen moun fè moun mal. Li te mèt se te yon kòb ou prete nan men moun, se bay li. Pa pran sa k pa pou ou. Wè menm eskont, menm eskont, lè w se kretyèn ou pa ta dwe nan bay moun eskont. Paske lè w bay moun nan eskont lan, kounye a la ou bay moun nan avèk yon enterè. Avèk yon enterè, enben sa ou pran an, ou pa dwe pran l. Èske w konprann? Menm eskont lan, ou pa ta dwe ba li. Ou gen dwa wè yon sèvant, ou gen dwa prete yon moun kòb. Ou gen dwa di, a, entèl, sè m, frè m, m prete w tèl, tèl kòb, men tèl lè pou ban mwen li. La, sa pa gen pwoblèm. Men eskont lan, ou pa dwe bay moun, ou pa dwe bay moun eskont. E menm sòl, menm sòl, e pou ta fè sòl, ou pa ta dwe antre nan sòl avèk payen. Paske gen de bagay, moun nan pral di, moun nan gen dwa lè moun nan rive, e swa pou l peye, li pa vle peye, piske moun nan ka konnen ou se kretyèn, gen de bagay ou p ap fè, kounye a la moun nan pral dèyè pou l avili w, pou l moute je, pou l bagay pou l fè, se pou l di ki bann vye bagay ki pa bon. Donk sa fè lè nou menm nou se kretyèn, e sa vle di ke nou dwe evite patisipe nan bagay moun ki payen. Paske payen an li menm li p ap fè rezèv pou ou. Paske depi moun nan pa gen la crainte de Dieu, li p ap fè rezèv pou ou. Li p ap fè rezèv pou ou. Sa vle di ke se konsa, e ou menm, e ki te konn ap fè moun lenjistis, ou menm ki te konn ap pran sa ki pa pou ou, enben an nou pa fè l. Ou menm ki konn ap fè moun kriye sou konsyans ou, ou menm ki fè moun ap soufri sou konsyans ou, enben Bondye pa dakò l. Enben lemoman ke Senyè a li, e moun nan menm li chwazi pou l mande Bondye jistis, enben, mal ou te fè a, mechanste ke ou te fè la, l ap tounen kont ou. E se sa ke som nan li menm, se sa som 7 la l pale. De yon inosan k ap mande jistis. De yon inosan ke yo di l men l tranpe nan yon bagay ke l pa konnen. Yo di l li vòlè yon bagay ke l pa konnen. Yo di l di yon pawòl ke l pa konnen, epi l ap mande Senyè a jistis. L ap mande Senyè a jistis. Ebyen, mwen avè w, sè m, frè m yo, an nou sispann fè lòt soufri. An nou sispann fè youn lòt ap pote yon fado. An nou sispann mete dosye ki pa bon sou yon lòt. E konsa nou kwè n ap jwenn plis gras nan men Senyè a. Malgre tout jan nou fè pou nou ta fè byen an, enben se toujou mal la ki parèt devan nou. Se sa Satan Ledyab fè. Lè ou ta vle, lè byen, ou ta vle fè byen an, epi li menm, li fè mal la parèt devan w. Paske Satan li menm se sa l la pou l fè. Se mal la li la pou l fè w fè. Li la pou l fè w dezobeyi avèk lapawòl Bondye. Li la pou n fè yon bagay ke nou pa dwe fè, men pou Senyè a li menm, pou l kapab fache kont nou. Men mwen avè w, an nou pridan. Epi an nou lapriyè, e an nou mande Bondye pou l ogmante gras li nan lavi nou, pou l ogmante pwisans li, pou l ogmante fòs li nan lavi nou, pou l mete fòs nan feblès nou. Pafwa Satan li menm, l ap chache konn kote ke feblès nou ye pou l atake nou, pou l fè nou dezobeyi avèk lapawòl Bondye, pou l ka fè nou fè yon fache, pou l fè nou blese yon frè nou, pou l fè nou blese yon frè nou, di blese a, se pa tankou rale yon bagay ou blese moun nan, se tankou yon bagay ou kapab di moun nan ou blese l. Èske w konprann? Ou blese l. E si moun nan, si moun nan gen Sentespri Bondye nan lavi l, si moun nan se yon kretyèn, li se yon moun legliz k ap sèvi Bondye, men gen yon bagay moun nan kapab fè epi Sentespri a ap fè moun nan pran konsyans. Men depi moun nan li pa legliz, li p ap genyen lakrent de Dye. Tout, men kèlkeswa sa l fè a, l ap wè l se byen, paske li nan fènwa. Men lemoman ke ou nan limyè a, ou gen limyè a nan ou, ebyen nenpòt bagay ou fè, ebyen limyè a l ap fè w wè, men sa w fè a ki mal la, ki pa bon. E se pou sa ke limyè a li menm, li la pou l klere, pou l klere, pou l fè wè lè nou fè yon mal, lè nou aji mal, lè nou di yon bagay ki pa bon, epi pou l kapab fè nou pran konsyans. Men depi moun nan li menm li pa gen limyè nan lavi l, depi moun nan li menm se dan lemond li ye, se nan plezi lemond li ye, se afè lemond li l ap regle, sa vle di ke tout sa l fè se de ryen. Tout sa l fè l ap wè li pa anyen. L ap wè li pa anyen. Ebyen, mes amours, se tout ti konsèy sa ke nou te gen pou maten an. E nou swete ke Senyè a li menm fè w konprann e tout sa nou di yo, ke Senyè a li menm e fè w sezi chak sa nou di yo, e fè l sezi pa w la. Ke Senyè a fè m sezi pa m nan tou. Èske w konprann? Epi nou swete ke sòm sa li menm, ou menm ki inosan, ou menm yo ba w chay ou pote, ou menm ou k ap pote yon fado, ou menm k ap soufri, san w pa konn poukisa w ap soufri a, ebyen, ou kapab li sòm sa pou Senyè a li menm, pou l kapab ba w jistis. L ap ba ou jistis. Paske se li menm, se pou sa ke Senyè a te mouri pou mwen avè w, pou l te kapab pran peche nou yo, pran fado nou yo. Men se sa k fè, lè yon moun, ou fè yon pitit Bondye yon mal, e sa fè, lè w aji avèk yon pitit Bondye, lè w fè yon pitit Bondye yon bagay, ou fè l ap soufri, ou fè l ap kriye, ou fè dlo nan je l pa ka seche. Sentespri, Senyè a li menm, li pa dakò sa. Li pa dakò pou nou youn ap fè lòt kriye. Li pa dakò pou nou youn ap fè lòt soufri, pou nou youn ap bay yon lòt pote yon fado ke l pa konnen. Sa fè mwen avè w maten an. An nou mande Senyè a plis gras. An nou mande Senyè a pou l ogmante gras li nan lavi nou, pou l ogmante pwisans li, pou l ogmante tout sa ki kapab rann nou konbat avèk move ide yo, avèk move konpòteman yo, avèk move langaj yo. Enben, pou l ogmante yo nan lavi nou. Epi se konsa nou kwè ke nou kapab ranpòte laviktwa. Lè mal la vini devan nou, enben nou ap wè se mal li ye, nou p ap fè li. E nou swete ke Senyè a fè w pase yon bòn jounen, ke l fè w pase yon bòn semèn, ke l fè w pase yon bòn samdi, yon bon dimanch. E nou kwè semèn nan k ap antre lendi a, nou kwè Bondye ap fè w pase yon bon, yon bon, yon bon semèn à la gloire de Dieu. E nou tou, n ap tou pwofite pase mesaj sa, n ap tou fè e pawòl sa pase, e ou menm ki poko aksepte Jezi Kris kòm Sovè e Mèt ou, e nou konseye w, e ou va fè chwa sa, fè chwa de Jezi. Se pi gwo chwa ke yon moun te kapab fè dan lavi. E se pi gwo zanmi yon moun te kapab fè dan lavi, se lè w aksepte Jezi Kris kòm Sovè e Mèt ou. Depi w pa gen Jezi Kris dan lavi w, lavi w pa asire, lavi w pa gen mèt. A nenpòt kèl moman, mechan, èlmi an li menm, li ka etenn lavi w. Men lè w gen Kris nan lavi w kòm Sovè e Mèt ou, men piske lavi w gen mèt, men mechan li menm, li pa ka etenn souf ou konsa. Mechan li menm, li pa ka fwape w konsa, paske lavi w gen mèt. Ebyen, nou konseye w maten an, ou menm ki gen pou tande videyo sa, a nenpòt kèl moman ke ou gen pou tande videyo sa, ebyen, nou swete w maten an. Nou swete w ti pawòl sa, ti konsèy sa yo, ou aksepte Jezi Kris kòm Sovè e Mèt ou, e konsa ke ou va genyen lavi etènèl la. E ou menm k ap jwi nan levanjil, ou menm ki gon pye anndan, pye deyò, ebyen veye pou twonpèt la pa sone, pou l pran w yon pye anndan, yon pye deyò. Veye pou lè son twonpèt la va sone a, pou pa tande son twonpèt la. E Bondye beni w, e nou pral priye ansanm à la gloire de Dieu. Dieu fort et grand, l'alpha et l'oméga, et commencement et la fin. Le lion de la tribu de Juda. Ou menm, Senyè, lè ou pale, letènite anvayi. Ou menm, Senyè, pa gen baryè pou ou. Ou menm, Papa, lè ou pale, latè tranble. Ou menm, Seyè, lè ou pale, lanmè a kalme. Gwo van yo kalme. E n ap mande w nan minit sa, Pè de glwa, nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou, mèsi pou tout sa ke ou fè nan lavi nou, sa w ap kontinye fè. E chak zanmi nou, Pè de glwa, ki gen pou tande videyo sa, nou di w mèsi pou yo. Nou di w mèsi pou tout sa ke ou fè nan lavi yo, nan lavi pitit yo, nan lavi mari yo, nan lavi fanmi yo, Seyè, nou beni non w. Enben nan minit sa, Pè de glwa, nou apwoche yo vè twòn ou a lè sa. N ap mande w ke va debarase yo lachè e le san. E n ap mande w, Pè Sen, ke va pase branch izòp yo a, branch izòp ou a nan lavi yo, Senyè. Ke w va netwaye lavi yo, ke w va pwòpte lavi yo, Senyè. E n ap mande w, Pè de glwa, tout movèz ide yo, tout movè konpòteman yo. E n ap mande w, Senyè, ke w va disparèt yo nan lavi nou, Senyè. Ke w va brile yo nan lavi nou, Pè de glwa, dechouke yo nan lavi nou, Senyè. E se konsa, Pè de glwa, ke nou va fè sa ki byen e nou va aji byen, Senyè, avèk chak, avèk frè nou, avèk sè nou. Tanpri, Pè Sen, n ap mande w fè nou gras, Papa. Pa gade sou peche nou yo, Seyè, nou rekonèt nou fè. Seyè, nou rekonèt, Seyè, nou aji, nou pa t dwe aji. Nou pale yon, sa nou pa t dwe pale, Seyè. Nou rekonèt kote nou antre, nou pa t dwe antre, men n ap mande w gras, Papa. N ap mande w va lave nou, netwaye nou, Senyè. Ke w va ogmante gras ou nan lavi nou, ogmante pwisans ou nan lavi nou, Senyè. E n ap mande w, Papa, ke w va fè nou ranpòte laviktwa. O non de Jezikri de Nazarèt, Seyè, nou remèt jounen an nan men w, Seyè. Nou remèt semèn nan, nou remèt wikenn yo nan men w. E n ap mande w, Seyè, va fè yon kouvèti pou nou, Seyè. Fè kouvèti pou fanmi yo, fè kouvèti pou mari yo, pou pitit yo, Seyè, timoun lekòl yo. Ou va fè kouvèti pou yo, Pè de glwa. Tanpri, Senyè. E n ap mande w men malad yo, Seyè, prizonye yo. N ap mande w va vizite yo, va touche yo, Senyè. Sa ki malad, Pè de glwa, ke yo va touche yo. Sa ki malad nan zye, sa ki gen flibòm, Pè de glwa. Genyen, Seyè, ki gen kis nan tete, gen ki gen kis nan ouvè, gen ki gen flibòm, Pè de glwa, genyen, Pè de glwa, ki fè tout sòt de maladi. E n ap mande w maten an, Pè Sen, ke w va koule, Senyè, ke san w lan ki te vèse a lakwa, ou va enjekte nan lavi yo, Senyè. E se konsa, Pè de glwa, yo va resevwa gerizon, yo va resevwa, Pè de glwa, piki sewòm, Pè de glwa, pou tout sòt de maladi ke ou genyen. Tanpri, Pè Sen, fè l pou nou, Pè de glwa. Seyè, nou pa priye w antanke moun ki bon, men nou priye w nan non Pitit ou Jezi Kris, e k ap viv ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Bondye beni nou e nou swete ou pase yon bòn jounen dan le Senyè e n ap genyen pou nou wè pou yon lòt videyo ankò a la glwa de Dye.